Carlo Ancelotti se antrenè sa a ki gen yon sajès k ap emane lakay li, ki fè ke li se youn nan ra antrenè ki pa boure tèt jwè avèk taktik. Kisa Brezil bezwen? Brezil bezwen yon ekip. Brezil bezwen yon koezyon nan gwoup la. Youn nan pwoblèm imedya Brezil se sa yo rele yon blòk ekip. Kiyès ki ka monte yon blòk ekip nan moman an la pi rapid, pi byen ke Carlo Ancelotti? M pa konn si nou konprann non. Paske Ancelotti gen yon diskou rasanblè. An reyalite, Guardiola ka monte yon blòk ekip rapid tou wi. Tout lòt moun yo ka monte l rapid. La nou pa pral konpare Ancelotti avèk moun yo nan monte ekip etc. Men Carlo Ancelotti, fason misye genyen pou l konprann foutbòl lan, se pa yon moun ki parèt la ki di w on va faire les choses à ma manière. Non. E se sa ki rann li espesyal. Ancelotti se yon antrenè zen. Se le Phil Jackson du football. Se pa antrenè sa ki pral nan bif avèk pèsonn, se yon rasanblè, se yon moun ki gen yon diskou ki pral rasanble tout moun, men se sitou yon moun ki konn monte ekip. E lè w seleksyonè, youn nan premye travay ou gen pou fè se monte ekip. Se avantaj sa ou genyen paske ou vin gen yon etandi ki pi laj. Ancelotti monte ekip Paris Saint-Germain an an peu de tan. Ekip Paris Saint-Germain an ap jwe avèk Barcelone, e pat nenpòt Barcelone non, avèk Barcelone, je crois que c'était en 2013, li pa pèdi youn nan match yo. Li pèdi akoz de diferans gòl. Li fè 2 a 2 lakay li avèk Barcelone, epi l al fè 1 a 1 avèk Barcelone. Yon Paris Saint-Germain ke Ancelotti fèk monte. Se ladann misye pral ba w Motta, misye pral ba w Verratti, ke li menm l al chache, li pral ba w Maxwell, etsetera, etsetera. Ancelotti pase de prezantasyon kanmenm. Il est vrai ke pa gen yon coach ki pa gen pwen fèb. Menm coach ou pi renmen an, si w site non l la, n ap jwenn pwen fèb li. Men Ancelotti se yon coach lè n ap konsidere avantaj ke misye bay antanke teknisyen, a non, se a felisite. M ap redi l ankò pou tout moun ki fanatik Brezil, se yon wont total ke Brezil oblije tounen vè yon etranje pou dirije seleksyon an. Men etandone ke l gentan fèt, se pa yon fatalite, li pa ta ka dirije l vè yon pi bon moun ke Carlo Ancelotti. Menm si Brezil pa ta kalifye pou koup di mond, sa m di an la a mwen toujou, m ap toujou kenbe l. Menm si l ap difisil pou Brezil pa kalifye pou koup di mond. Menm si Ancelotti pa ta ranpòte anyen avèk Brezil, misye pral poze de baz ki pral enpòtan. Pou mwen menm se de baz modèn ke ekip sa li bezwen nan moman an.